Bonswa tout moun, mwen espere nou trè byen. Nou an sipè fòm. Ankò yon fwa, Augusta Vle France, nou ap fè yon ti pale ankò. E si Ayisyen 2019 mwen yo, nou reyalize ke pa gen rezon pou nou fyè antanke moun, pa gen rezon pou nou fyè antanke nasyon. Ou prale rapidman rale 1804 voye ban mwen pou di m gen rezon pou nou fyè. Wi nou se Ayisyen, nou fè 1804 deja, donk nou ka fyè. Men kite m di w, pa vrèman. Pa vrèman. M pral esplike w. Èske w sonje, èske w konnen 1804, se yon ekip moun ayisyen konsekan ki t ap viv nan epòk sa a, pandan peryòd sa a, ki te konnen yon sitiyasyon inimen, ki t ap viv yon sitiyasyon difisil, kawotik. Yo t ap viv nan esklavaj. Yo t ap viv nan sitiyasyon ki vrèman, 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 yo menm yo pa t ka sipòte ankò. Donk, kisa yo te fè yo menm? Yo estime ke jan yo t ap viv la pa t bon pou yo. Kisa yo fè? Yo kreye yon lang premyèman, e dezyèmman, yo kreye libète yo. Mwen di kreye libète pou ki rezon? Paske bout manchèt, bout baton, kèk grenn zam pa t kapab batay avèk yon lame pi pwisan nan mond lan. Donk yo te kreye libète yo. Sa te pèmèt yo te vin fyè kòm pèp, sa pèmèt yo te fyè kòm nasyon, kòm moun nwa, e sa ki te pèmèt ke li enspire anpil moun, gen moun ki vin chache konnen kòman yo te fè l, gen moun ki vin chache èd nan men yo pou ke yo te kapab ale li menm, yo menm tou libere moun lakay yo. Donk, se te an 1804. Donk, yo menm, sitiyasyon pa t bon pou yo, yo te kreye l. Men jodi an 2019, ou pa bezwen pran 2000, ou pa bezwen pran sa kòm fyète w. Pou ki rezon? Paske ou menm an 2019, kisa w regle? Antanke Ayisyen, antanke pèp, kisa w regle an 2019? Okontrè, olye ke w ta kontan, ou ta fyè de sa yo te fè a, se wont pou wont pito. Pou ki rezon? Paske ou fin fè sa yo te fè a. E se konsekans sa yo, jodi a, ou menm an 2019, ou pase l anba pye. Anpil fwa, lè n ap pale de nou menm Ayisyen, se sa nou rale. Oubyen tou, sa nou rale 1804, oubyen tou nou jis konpare nou avèk yon lòt Ayisyen bò kote nou, ou ka manje, yon lòt Ayisyen pa ka manje, donk w ap bat lestomak ou sou li. Donk ou santi w fyè paske ou menm ou ka manje, li menm li pa ka manje. Ou santi w fyè pou ki rezon? Paske ou gen yon machin, yon vye machin, ou di mwens paske ou gen yon de twa chanm kay, oubyen ou gen de twa dola labank, yon lòt Ayisyen pa genyen l, ou santi w fyè. Men kite m di w, se pa de sou Ayisyen pou ou santi w fyè. Se pa sou frè parèy ou a pou kòmsi pou w ap bat lestomak ou. Okontrè, ou vle fyè, ou vle fyè? Ban m ba w kèk egzanp. Ou a di m si w ka toujou fyè toujou. Si w bezwen bat lestomak oubyen fè fyète w pale kanta mwen antanke Ayisyen, voye je w gade Dominiken ki bò kote w yo non. Gade Jamayiken yo, Barbadyen yo, Bahameyen yo, Ameriken yo, Kanadyen yo, Chilyen yo, Brezilyen yo. Gade pou w wè, antanke moun, si w gen rezon pou w fyè. Konpare peyi yo avèk peyi pa w la, gade pou w wè si gen yon rezon pou w fyè antanke Ayisyen. Okontrè, ou ta sipoze wont. M pran pawòl sa nan bouch Johnson Napoléon. Li di ke chak fwa yon moun p ap regle anyen nan prezan l, enben l al chache yon bagay nan lepase l pou l apiye l sou li, pou li bat lestomak li. Nou konprann? Donk, m panse se paske nou pa gen anyen ki serye ke n ap regle. Dayè, nou se la honte du monde. An 2019 sa, nou se la honte du monde. Nou se la honte de l'Amérique, la honte de la Caraïbe. Peyi ki pi sal, peyi ki pi kowonpi, mwen edike, pi pòv, etsetera. Nou pa kreye anyen, anyen, anyen. Okontrè, tout ti peyi ki vin la avan e aprè nou, kisa y ap fè? Y ap fèmen pòt pou nou. Donk, m panse an 2019 la, nou pa gen rezon pou ke nou fyè. Si nou vle fyè, gen bagay nou ka fè. Ann gade, ann pran kèk egzanp. Anvan m pale sa n ka fè pou ke nou fyè. Jodi a, li pi fasil pou jwenn yon gwoup nèg mete ansanm pou yo fè yon gwoup gang ke w jwenn yo mete tèt yo ansanm pou yo bale bò zòn bò lakay yo a. Omwen yo ta fin bale l, yo ta fè videyo mete l sou entènèt. Epi tou yo konpare avèk lòt zòn. Non. Li pi fasil pou jwenn yon asosyasyon mafya, koriptè. Pi fasil pou jwenn yon gwoup nèg ki ap fè raketè, met tèt yo ansanm pou fè raketè, olye ke ou jwenn yon gwoup avoka mete tèt yo ansanm pou ke yo defann kòz sosyal, pou ke yo ede pèp la k ap soufri, k ap sibi enjistis. Li pi fasil. Li pi fasil jodi a pou yon ekip nèg mete tèt yo ansanm, kreye yon pati politik pou y al denigre lòt moun, pou y al voye monte sou lòt moun, pou y al vòlè, olye ou jwenn nèg sa yo mete tèt yo ansanm pou ke yo panse peyi, pou yo met peyi a dabò, enterè peyi a dabò. Pou ki rezon n ap fyè la? Hein? Ann gade, ann pran yon lòt egzanp. Gade pou wè, nan chak pati politik w ap jwenn yon doktè. Nan tèt pati politik la oubyen nan bòd pati politik la, pandan ke nan lopital nou yo, pa gen doktè. Ki rezon gen pou fyè la? Ki rezon gen pou fyè la? M panse ke si w vle fyè, men kisa pou n fè. Jodi an, menm jan mesye yo te estime nan peryòd yo te fè endepandans yo a, nan peryòd yo te fè fyète 1804 Ayisyen, Ayisyen antik yo, yo te estime gon pwoblèm atravè lemonn, pwoblèm esklavaj. Kisa yo fè? Yo kreye libète yo. E yo te pran sa kòm egzanp pou tout mond lan, tout moun nwa yo, tout kote ki te gen esklav yo, yo te pran Ayiti kòm egzanp nan peryòd sa. Ebyen, menm bagay la tou. Si nou vle fyè an 2019 la, an nou verifye atravè lemond ki sa k gen kòm pwoblèm, kreye solisyon an, epi tou idantifye nou kòm moun ki kreye l, pran etikèt sa met sou nou, lè sa n ap fyè. Kisa lemond bezwen jodi a? Nou se yon peyi a fòt pousantaj jèn ladan l, mendèv. Hein? Nou gen 60 a 70 pousan jèn moun ki ka travay, ki gen fòs, ki gen detèminasyon, ki gen brenn ki ka travay. Kisa lemond bezwen jodi a? Jodi a lemond bezwen moun ki konn coding, moun ki konn fè sit web, moun ki konn design sit web, moun ki konn fè aplikasyon, devlope aplikasyon, moun ki konn fè Facebook marketing, Instagram marketing, moun ki konn fè moun ki konn edit videyo, moun ki konn zouti teknoloji, moun ki konn manevre yo byen. Se sa lemond bezwen. Email marketing, se sa lemond ap chache. Ebyen, an nou idantifye sa kòm pwoblèm. Aprann yo jèn Ayisyen. Aprann yo jèn Ayisyen. Epi, kounye a la, n ap vann tèt nou sou mache entènasyonal la. Epi, lè sa, yo pral rekòmanse rekonèt nou antanke pèp, antanke moun, kòm moun ki bon nan bagay sa yo, ki bon nan zouti nouvèl teknoloji, epi yo pral chache nou kounye a la pou ke yo vin ban nou travay, pou ke yo vin chache travay, chache sa n konn fè a. Donk, m panse sa pou n ta fè, si n ta vle fyè, se sa. Se sa petèt e Lachin fè. Yo estime ke lemond bezwen yon pakèt komès bagay pou yo achte. Ebyen, yo vann, yo vann, yo vann. Ou ka di yo ka fè fo pwodui, men ou idantifye yo kòm premye pwisans nan kesyon komès. Hein? Lend. Jodi a lè w pale de Endyen yo, ou jwenn nèg ki konn fè sit web, nèg ki konn design sit web. E se sa w jwenn, ou jwenn, ou idantifye an teknoloji, an tekstil, la Malezi, e tout lòt peyi nan, k ap frape sou le plan teknolojik yo. Donk, yo idantifye yo kòm moun sa yo. Moun ki itil, moun ke mond la ap chache jodi a. Paske antanke Ayisyen, se sa pou nou fè. Idantifye kisa lemond bezwen, prepare nou, epi tou vann tèt nou. Lè sa, kounye a la, n ap kapab fyè. E n ap kapab fyè jèn Ayisyen. Men, pa fyè de 1804. 1804, se pa pou ou. Dayè, m gen garanti si w te la an 1804, nou t ap stil nan esklavaj. Pou ki rezon? Paske, kisa nou regle konsa? Nou pa regle anyen ki serye ke sa. Anyen menm. Anyen menm. Donk, m panse, li trè enpòtan jodi a pou, olye pou nou fyè, men se wont pou nou wont. Si nou wont, kisa n ap fè? Nou ap mete nou o travay, nou ap mete fòs, nou ap mete detèminasyon, n ap chache konnen ki pwoblèm nou ka rezoud pou nou rezoud li, epi lè sa pou kòmanse pale de nou kòm yon pèp. ki pa parese, kòm yon pèp ki ap devlope zouti teknolojik, kòm yon pèp ki gen yon bagay yo ka vann lemonn. Se sa m panse. Donk, se te Augustave Lefrantz. Ti videyo a p ap twò long jodi a. Kite yon ti kòmantè, fè m konnen si m bay manti oubyen si m bay verite. Epi, kote w ap gad videyo sa a. Se sou YouTube, mwen envite w abòne sou chanèl la epi tou e aktive klòch notifikasyon an, se konsa w kapab ede mwen. Si w sou Facebook, mwen envite w kapab like li, pataje l ak yon zanmi, kòmante, fè m konnen èske sa m di a l bon, èske sa m di a l pa bon. Epi n ap kontinye frape. Pwochen videyo a m pral pale de lidè. Bòn sware, bòn jounen. Tchaw a pwochen videyo a. A plis.